cheri, fòk mwen jere bagay yo vre, men fòk pran ti tan pou m ka fè sa. Oh bebe, dat ou di m w ap jere bagay sa, ou poko janm jere pou mwen bebe. Cheri, m konprann, m konprann ou, men, but, cheri, paske m deja pran kredi 20 000 dola. Ou pa sou sa, bebe, ou pa sou sa. Dat ou di m w ap jere bagay sa pou mwen, but ou pa janm jere l. Ok, ok, ok. Lendi, demen lendi, right? Yeah. Nou pral tcheke tout bagay yo. M panse sa nou te wè yo, ke ou renmen yo. N ap ka pran yon bil 20 000 dola bay. Ebyen, ok, cheri, mèsi. Yeah, yeah, cheri, mèsi. Mèsi. Ok, konprann? So, cheri, ou konnen m ka jere ti sa. Ti bagay nòmal. M ka jere sa. Konprann? Ebyen, m ap tann ou sa w di a. M konnen m kwè nan ou, cheri. Yeah, m ap chanje kabann nan pou ou. Ok. Epi, m ap chanje tout bagay yo. W ap ban m yon chanm. Hey, Don Kelly. Men bagay la. Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Cheri, sa w vin fè la menm ou menm? Ou panse m pa t ap gade w, men m t ap siveye w, tande. E bet sa, kote w prale? Sa k pase? Sa k gen la? Ou pa wè sa k gen an? Ou pa wè sa k gen an? Sa se mari m li ye, cheri. Sa se mari m li ye, m marye. Ti kras sa w t ap pran ou fin pran. Kisa m t ap pran? Sa w t ap pran ou fin pran. Don Kelly, kòman? M pa konprann. Ou pa konprann sa w wè a se sa. Ou wè nou menm, nou p ap chèche nonm pa nou non, depi nou wè moun gen nonm nou toujou ap dèyè tcheke nèg moun. Ou gen ray. Cheri, lage m, lage m, lage m, lage m, Non, non, non. Konsa menm pou annik konsa. Chèche nonm moun ye wi. Chèche nonm pa w. Bon pa gen nonm w ap kriye pou nonm moun. Konsa Don Kelly. Madanm marye misye. Yo anpil, men sa ke Djema. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Bon, djab fè m gon nèg kanmenm nan Amerika. Mesye.